Fanmi an ap konsète antre nou, paske Wilfort Ferdinand pa apateni inikman a fanmi an. Wilfort Ferdinand apateni a peyi a. Wilfort Ferdinand apateni a mond lan. Paske on nèg ki fè tout sa l fè an 2004, lanmò l pa ta ka pase inapèsi. Antèman l pa ka fèt nenpòt ki jan. Donk fanmi ap konsète pou nou konnen egzakteman kisa n ap fè pou nou antere l dinyeman. Donk, moun ki di antèman l te pou jodi a, vèy li te pou yè swa, fanmi an pa okouran bagay sa yo. Fanmi an pa okouran bagay sa yo. Fanmi an ap konsète antre yo, epi y ap pran pi bon desizyon an avèk avoka yo. Nou pa ko gon dat. Nou pa ko gon dat. Paske mò a se pa yon mò lokal, se yon mò nasyonal e entènasyonal. Te gon komisyon ki te la jiska prezan la. Èske komisyon sa a, direksyon jeneral te voye la, ki atèt Paul Menard Jean Louis, èske l te rive chita avèk fanmi an? Jiska prezan, de manyè enfòmèl, nou tande de bagay konsa. De manyè enfòmèl. Men de manyè fòmèl, se jodi an fanmi an fòmèlman voye lanse mesaj yo. E se jodi an fanmi an fòmèlman di men kisa yo atann. E fanmi an di klèman li bezwen jistis ak reparasyon. Ok. Nou depoze plent. E moun nou akize yo, se kiyès yo ye? Bon. Lajistis, l'instruction est secrète. Si nou te depoze l nan pakè, nou te gen dwa di w la a, men kont kiyès nou depoze plent. Men lefètke nou depoze l nan kabinè denstriksyon, Une fwa nou depoze l nan kabinè denstriksyon, donk wout li pran an, l'instruction est secrète. Nou pa ka nou menm koumanse ap ni oryante lajistis atravè sa n ap di, nou pa ka ni ap voye monte non plis. Se jij enstriktè yo pral chwazi an ki pral konn kiyès l ap rele. Paske fanmi an li menm, lavil la tande non k ap site yo. Lavil la konnen moun ki fè l yo. Paske on krim konsa, dayè vil lan, li pa si gran ke sa. Pitit vil la, moun ki pitit vil la menm, depi w manyen yo, y ap konn kiyès ki fè l. Yo konn ki moun ki fè l. Donk lavil la ap tann kounye a, nan enstriksyon, otè jij enstriksyon an, nivo jij enstriksyon an, pou l kapab wè kiyès jij enstriksyon an ap rele, kiyès y ap enkilpe nan kad dosye sa. Nèg yo t ap tire Tiwil depi dimanch pase. Yo pa t jwenn jou a pou yo te tire l. Men kòm Mèt Hugo di, l'instruction est secrète, mwen menm m konprann, m konn sa m di an. Paske menm lè m pa avoka, m konn anpil bagay o pwendvi lalwa. Sa k enpòtan, jistis pou frè m fòk li pa tade. M pa bezwen nèg ap vin kanpe devan m pou al ofri m, w ap fè sesi pou mwen. M pa bezwen sela. Men jistis la fòk li triyonfe. Ok. Se ti frè m li ye, se te yon itilite li ye pou mwen, paske se te yon vi ke li te ye pou mwen. Paske si Tiwil mouri, se kòmsi m ta di se yon ponyèt mwen koupe. Se yon ponyèt mwen koupe. Paske Tiwil frè m, se te yon itilite li te ye pou mwen. Se te yon efè, m pa konn sa m te ka di ankò. Ok, sa ki enpòtan, tout sa Mèt Hugo fin di yo, m pa ka di plis ke sa. E mwen menm pèsonèlman, sante m pa bon. M remèsye entèvansyon nou ke nou fè e ki trè valab. Ok, m remèsye entèvansyon nou paske sa Mèt Hugo fin di yo, m pa kapab fè plis, di plis ankò. Mèsi. Bon, Tiwil gen 8 pitit. Tiwil gen 8 pitit, 8 pitit Tiwil genyen. Li gen 6 timoun, len pa kay ti lòt. 6 timoun piti, sa vle di ke timoun sa yo se yon tòk li ye pou yo pou lavni. Paske otomatikman ou konnen prensip la di w, un enfant puisse avoir recours au sein de son père et de sa mère si il a eu, elle a eu un problème un jour. Sa vle di rekou se papa a, se papa ki te tout. Mentnan kounye a timoun sa yo, ou pa konn kòman vi yo prale apwoksimativman. Paske dan lipotèz timoun yo piti, se papa pou te peye lekòl pou yo. E se ta mwen menm, etanke gran frè papa a, si sante m te bon, m te nòmal, ankò m te ka fè dè zefò pou yo. Wi, se youn nan gwo kou di m pran nan lavi m. Si te malad li te malad, li te mouri, oke, m t ap di a bon, Bondye bay, Bondye pran. Men, e, ridman, epi m aprann bagay sa, jiskaprezan, repèkisyon an, se mwen l ap frape la.